Mèt Dorval mouri a 10 è 13. A 10 è 15, m sonje se madanm mwen ki vin montre m, 2 minit aprè, videyo gentan sòti. Sa vle di, gen tout yon kanpay kominikasyon ki te gentan prepare. Sa vle di se yon lanmò kote l soti a, li te konnen. E m di nou sa, verifye l. Depi 10 è 15 di swa, sa vle di 2 minit petèt apre Mèt Dorval fin mouri, Prezidan Jovenel Moïse tiye Mèt Dorval. Men mwen menm m ap di w li, mwen te gen chans pale avèk li pandan 2 fwa. E dezyèm fwa m pale avèk li, li te di m, Prezidan, mete kanson w nan tay ou, pa kite pouvwa sa a pou kite pèp sa a nan labou sa a. Se sa misye te di m pèsonèlman. Sa di se pou m di w, jodi an, lè yon moun kanpe w di sa, ki enterè mwen menm pèsonèlman, j'ai fait campagne avec ce changement de constitution ke m ap pale. Se depi nan kanpay mwen. Sa vle di, pou ki enterè pou yon moun, yon somite konsa, ki li menm, ki kanpe, ki gen kouraj, yonn nan ra entèlèktyèl peyi a, ki gen kouraj pou l te di sa, epi mwen menm, se de kote pa m pou krim sa pou l ta soti. Se pou m di w tou, pou m fini pwen sa a, mwen gen 3 zan, petèt 9 mwa la pou prezidan peyi a. Ou wè men sa yo frè, m ap tou di w, e pèp la k ap gade m la, yo pa gen san sou yo. Paske mwen menm se travay m konn travay. M pa konn kòman moun konn fè krim ni konn tiye moun. M konn kòman moun met limyè nan peyi. M konn kòman moun konstwi baraj irigasyon. M konn kòman moun konstwi wout. Men m pa konn kòman moun tiye moun. Nan sousi kominikasyon w t ap pale talè a, èske, menm si n pa ka aksepte demann la, men on repons a bawo a pa t ap kanmenm pi elegan, Mesye le Prezidan? Lè mwen wè on lèt sou rezo sosyo, m poko resevwa l. Ou dakò avè m se yon trak li ye? Èske w di la jiskaprezan poko gen nan men w kopi di lèt sa a yo? Yo voye l 2 ou 3 jou aprè. Kan ou gen yon dosye konsa ke w vle trete avèk yon prezidan, fò w trete l nan serenite. Bawo a, ant bawo a e Palè Nasyonal.